Gouvènman ayisyen an ogmante salè ouvriye yo, yon desizyon ki pa rive satisfè demand ke travayè yo, yo menm yo te fè a. Nou ka konprann, nan peyi nou, prèske salè a pa itil anyen, sa nou resi ap fè kòm travay la, li prèske pa rapòte anyen. Lè nou tande pale de ogmantasyon, se ta kèlke choz ki ta pote bon jan souri nan lèv travayè yo. Men, ogmantasyon sa yo prèske ensiyifyan pa rapò a kantite ke mesye dirijan yo rive mete sou salè a. Imigran yo nan peyi Chili ankouraje gouvènman an pou l aplike pwojè sou reyinifikasyon familyal. Nan peyi Dayiti, ensekirite a toujou ap vale tèren, anpil moun kontinye ap tonbe, anpil moun kontinye ap pèdi lavi yo, an un mot fè vwèl pou peyi san chapo. Ebyen nou genyen Julienne ki se yon dam ki t ap marye nan jou pase yo, ki te ansanm ak mari l, yo te deja prezan akonpanye lè temwen, pastè pou te selebre maryaj sa. An plen nan selebrasyon kote ke lapolis ta pral entèveni e yo t ap arete mari l pou mennen ale nan prizon pou non l ki ta site e li menm ki ta enplike an un mot nan zak kidnapin ou di mwens zak malonèt. Nan anpil kesyon kèk jounalis t ap poze madam Julienne ki se madanm sa ki t ap marye nan jou pase yo e mari l ke nou konnen sou non Manassé, ebyen li di li gen anviwon 10 lane depi l ap viv avèk mesye a, li pa konnen absoliman anyen nan vi prive li, yo repwoche l de kidnapè, ebyen li di mari l, ebyen pati sa li rete vwale pou li ke li pa konnen mari l gen men l ki tranpe nan move zak. Yon lòt kote, nan menm paj ensekirite nan peyi Dayiti, Ti Watson ke nou konnen se youn nan bandi ki fè anpil pale de li nan dènye moman yo e l ap frape trè fò. Li se youn nan eleman kle ke gwoup G9 la te posede, men yon moman ta pral rive, li ta pral trèt ekip G9 la dirije pa Babekyou ou di mwens Jimmy Cherizier sou vrè non li. Li ta pral trèt ekip sa, Ti Watson te kite l, li al fòme gwoup pa l e l te pwomèt pou l te mete dlo nan je ti mesye G9 yo. Ebyen jounen jodi a nou ta jwenn nouvèl ki fè konnen e fè kwè ke Ti Watson ta li menm blese pa bal, anyen poko konfime men nou di w li jan ke li menm l ap pwopaje nan ond lan. Alò, e yon lòt kote, Ti Watson ankò non sèlman li menm li ta resevwa katouch, li ta blese e anpil sous ta fè kwè ke Ti Watson ta pèdi kèlke sòlda nan ekip li a, ou di mwens nan twoup li menm l ap dirije a. Anviwon yo ta fè kwè Ti Watson pèdi 5, 6, jiska 9 sòlda, yon kantite ki ta peze fò nan balans lan. Ebyen, mesye Babekyou yo menm yo gon sèl bagay ke yo genyen, se tout kote yo ta lokalize Ti Watson, se mache pran l avèk tout moun ki ta akonpanye l. E se sa k fè, yon moun ki ta tonbe e ki ta petèt inosan, ebyen, fò ta fè anpil efò pou pa kanpe pre avèk nonm sa ki rele Ti Watson nan. Paske depi ou tonbe, konnen w ap tonbe fò. Paske depi mesye G9 yo ta kwaze avèk nenpòt moun ki ta asosye ou afilye avèk gwoup Ti Watson nan, ebyen depi katouch pran lari, li pran moun ki pase sou chemen l. An nou rete nan pridans yon fason pou nou kapab rete pwoteje. Madanm pastè Lochard Remy kontinye di l ap kenbe tèt li pa gen yon sèl santim ke l ap bay a ravisè yo pou libere mari l. Ebyen e kòmsi nou ta di madanm Lochard Remy ta prè pou kèlkeswa sa ki vini pou li a. Si se tiye mesye yo ap tiye pastè ke yo touye l, si se lavi y ap ba li, ke yo ba li lavi, men li menm, kanta pou li menm, li pa genyen yon sèl santim ke l ap lonje bay ravisè yo. Non sèlman madan pastè ta fè ta fin fè deklarasyon sa e li kanpe dèyè l, li tèlman kanpe dèyè l, anpil lòt kolaboratè, anpil lòt kòlèg pastè ta sanse prè pou kolabore, pou bay patisipasyon yo ou di mwens pote lamen fòt pou ke kòb sa ta kapab rive jwenn mesye 400 mawozo yo pou yo ta libere pastè. Men madan pastè li menm, li tèlman sele sa ke li pwononse a, li bouche kesyon kominikasyon l avèk kèlkeswa moun ki ta bezwen pale avè l. Sètadi madan pastè konplètman endisponib nan dènye moman yo. Pa gen okenn moun ki kapab jwenn madan pastè Lochard Remy nan telefòn pou mande l kòman dosye pastè a ye, èske li menm li pa prè pou resevwa lajan kòm kontribisyon, ki kè moun ki ouvè pou kontribiye yo. Madan pastè kontinye rete kache pou tout moun. Pa gen moun ki wè l, pa gen moun ki tande l non plis. Sof ke li chita sou yon grenn desizyon, lajan p ap soti nan pòch li pou ale nan pòch kidnapè. Ebyen, legliz li menm, nou ta di, rete ankò afebli paske ta dwe gen plis travay ki fèt bò kote sektè relijye a, ta dwe gen plis devouman, ta dwe gen yon mach pasifik omwen ki ta fèt, ta dwe gen plis bouch k ap pale, ta pou omwen sansibilize mesye kidnapè yo afen ke yo ta pran konsyans pou libere pastè. Pastè Lochard Remy, jodi a ki depase plis ke 15 jou san madanm, san fanmi, san legliz, san frè, san sè, nou tout nou reklame liberasyon pou pastè Lochard Remy. Bò kote pa Olivier Martelly li menm sa parèt enpe konplike paske anpil pale ap fèt sou kesyon fim ki pirate, tout moun petèt dans le doute jiskounye e nou menm nan Vérité Révélée nou ankò dans le doute, kesyon n ap poze se èske vrèman fim Vakans lan li rive pirate e si li rive pirate èske genyen yon moun ki konn rezon pirataj sa? Ebyen si yon moun k ap swiv videyo sa sou Vérité Révélée ta genyen yon repons ki fòmèl ou kapab kòmante pou nou, kite l nan yon kòmantè di nou men vrè koz ki fè fim Vakans ke Olivier Martelly li menm ta sanse fin prepare ki ta pral pran lari, ki ta pral sòti a, men sa ki koz li pirate. Men nou menm nou pako ka di absoliman anyen ki plis ke kote nou rive la. Ebyen se sa nou te pote pou ou pou jodi a nan moman n ap pale la. An nou rete konekte pou yon lòt videyo. Se te yon plezi pou nou te sèvi w. Mèsi paske w te asiste videyo a rive jiske la. Si w pa t abòne depi o depa, fè sa depi kounye a. Kite yon like e pataje videyo a pou plis moun kapab genyen news yo a chak fwa ke nou poste yo. Nou ba w garanti sou chanèl Vérité Révélée a, w ap jwenn nouvèl yo a tan e sesi de fason aktyalize. Kenbe la, pa lage. Mwen menm, m te la, m ale. Ciao!